vre, men mwen menm tou m gon ti eleman ki rele Kendy pitit k ap pale avè m pitit, men m poko konn sa pou m fè. Men ou konnen ou ka ban m yon ti konsèy baz. Konnen sa paran di w? Sa paran di w? Konnen paran yo ap fè jalou pitit, m pa t vle ko al nan bagay sa, men m renmen l. Bon, depi w renmen l ou wè l renmen w. Kontinye swiv li pou wè si l ap, si l pa gen feblès, paske gen gason depi yo wè paran w ap bay pwoblèm, y ap ba w vag, men depi w wè l p ap ba w pwoblèm bagay, swiv epi swiv kè w. E poutèt sa m renmen w toujou vini avè m. Ban m fè yon ti apiye la pitit, ban m apiye bò kote w la sè m nan. Pitit aprè sa di m non kòman aktivite w yo ap dewoule pou w la pitit? Lekòl la, la konnen ba fè bagay kowona la sa m poko ka al lekòl. M ap tann lekòl la ouvè pou m al lekòl. Bon bagay sa bay tèt chaje vre wi pitit men mwen m bezwen al lekòl la la oh tèt chaje. Men pitit ki laj ou? Oh pitit ou gen 18 ans ou majè pitit ou majè. Men se 19 ans wi pitit. M tèlman renmen Kendy sa. Bon depi w renmen moun nan, depi w wè l renmen w se swiv kè w pou ye. Pitit oh. Tèt chaje. Bon, men banm nimewo w la non pou nou ka kontinye pale. Kote w pral la menm? Pitit, kote moun m ap rive devan an la a wi. 849 201 27 64. Konsa li ye? Wi, konsa wi. Enben pitit, m ap wè lè pou n fè ti pale. Wi, ok pitit. Pase, talè granmoun sa depi l pa wè m la pral kòmanse pale. Talè l ap pale anpil lakay la. Li fè m soti la m vin pran ti van la. Pitit o, men mwen m santi yon chalè la pitit, m di m ap pran ti kò m. Manman m te soti l al kote yon moun wi pitit, li poko rantre pitit. Si l ta rantre la l poko jwenn mwen nan kay sa la pitit. Granmoun sa lakay la li la pwoblèm wi. Pale l ap pale m kite l ap pale lakay la. Epi sa w ap fè madanm, m ap lage m wi. Ebyen nou gen nimewo telefòn nan, n ap pale. Ok. Salye Kendy pou mwen. Dakò cheri. Hola Kendy. Oh, sa gen? Poze byen menm. Poze? Ah, trankil. Eskize m wi, m gon zanmi ki vin kote m la, m ap rele w talè. Sa gen menm sa? Ah, pa m poze m Kendy. Kòman w ye m wè w nan lari a menm, m poze m la, di m sa ki fè mwen, ti driving fly, ti fi m ap sa pase. Ah, ou konn bagay yo frè. Jis poze m la nan bò an ki menm. Yon zanmi ki bat kò l antan pase la, men yon ti zanmi m avè l pa konn sa k fè zanmi m yo, bon, pase. M pa wè moun sa yo non. M pa konn pyès moun. Kòman w wè yo? M pa konn ti bon ti bagay. Ou konnen depi mwen menm Kendy, m pa lode de moun. Oh! M pa ba w manti, mwen menm, Jim menm tèlman enterese de li menm. Mwen menm, mwen fè pase mwen menm. Baz la fò. Ah! Sans mwen, m pa ba w manti, nenpòt jan sa ka ye, frè. M ap rive, frè, m pa konnen. Hey you! Kòman w wè ti dam sa? M apresye l pou ou. Sa w wè l sanble avè l? Depase! Depase m, man. Kilè n ap tcheke l la? Chè. N ap fòse vini paske kòm nan sa manman yo jalou tou apa. Depase, depase men kanmenm. N ap jere bagay yo yon fason. N ap fè sa pou lanmou. Wi. E lanmou nou bezwen nou menm. Yo apa mòbye fre menm. Tout moun bagay yo poze. Pase menm wè wè. A ou konnen pa tout lè w ka met ti tenis, ti bagay. Nan chalè sa bay tenis pa gen bagay sa. Non, sèlman ou konnen nèg pa fè rankont avèk de moun sa yo. Fò non fre. Fò gen ti bagay nòmal. Nou pa konn kilè l ap kontre avè yo. Non monchè, m ap jere bay mwen paske m gentan wè yo deja. M ap fè tout sa k depann de mwen. Non men ou konnen, ou konn kisa k konte? Se pawòl. Sa w pral di fanm nan. Li pa frèch. Wi, men se mwen pa bliye. Moun sa yo pa janm antrave lè y ap pase. Men ou konnen medam, medam toujou ap makiye, ti bagay, ti chèn. Enben lè sa tou pa ka gen ti kò antrave. Non, m ap poze, m ap jere bay mwen. Fòn jere ti bagay yo. Jere bay mwen. Ti tèt vès. Ou wè, de ti jèn ki kanpe. Bagay nòmal, patnè. Yo, nan sa n ap fè, n ap tou lage. Enben, n ap fè yon fwa menm. W ap fè isi? Wi, isi m ap fè menm. Enben, pa bliye non menm. Gade, m gen nimewo telefòn ou, m ap ba w bri. Yo, an menm tan tou, gen nimewo telefòn mwen, w ap ban m bri. Pa bliye medam yo. Sa k genyen m ap fè w konnen patnè. Fè m konnen baz. Pa gen danje. On love freo. Wi, wi, men nou pale. nan jounen an, m p ap ba w manti, waw. M al lakay mwen, vrèman ap panse avèk sa anpil, depi lè m fin rankontre avè w la, yo ban m non, lè m rive la, m ap fè lespri m travay. M di, waw, kòman m pral fè pou m gen bèl ti pitit sa nan men m, e ti pitit la nan sans mwen, malgre m ap manje, se Medjine sèlman non an rete nan panse m nèt, m ap dòmi, se ak Medjine m ap panse. M di, gad, kòman m pral fè pou m rankontre avèk Medjine e pou m deklare l ke m renmen li, kòman m pral fè, m pa konn si se Bondye ki pral touche kè l, pou Bondye chèche l mete nan de bra m, paske m vrèman swaf Medjine anpil. Oh! Bon la di w la w rankontre m epi w te gentan swaf mwen konsa, ebyen yon dlo kokoye m ye? Plis ke yon dlo kokoye pou mwen, si gen yon bagay ki pi chè nan vi a pou mwen menm, li pa lòt ke ou. Ok, kòman w ap fè pou mwen la? W ap kapab ban m nimewo telefòn ou? Ebyen ok. Mèt ban mwen. 8 49 0 27 64. Dakò, mèsi. Ok, wa ekri m. Sa w fè la ou menm tifi nan alè sa? Kote m vini, yon bagay m vin esplike w. Enhen, ban m non. Ou pa konnen m ap pase pa anba. Pi byen. Antou m ap pase pa anba. Ban m zen piti. M sot achte yon bagay epi antou m ap pase m gen yon kas nan zòrèy mwen. M wè pitit ou a menm ki kanpe avèk yon ti gason, li pwochte, y ap pale. Men m ba l de koudèy, m gade l men m pa konn si l wè m non, m wè l kanpe ap pale, gen yon ti gason e mennaj li. Kisa? Jan w tande a. M kwè avan la m Avan yè la m ap rele li m poze kesyon li di m li pa renmen, li pa gen moun k ap pale ansanm avèk li, ni li pa gen mennaj. Ou wè l kanpe avèk ti gason ap pale. Poko zot di m la? Wi, men l pa t ap janm di verite a wi m wè. Hehey! Kisa? M ap tann li vini. M ap tann li vini pou m konnen, pou m konnen, avan yè m mande l si l gen mennaj, si l renmen li di m non, pa menm. Meyou, kote w te ye, Meyou? Deyò m te ye avèk Medjy wi. M pa di w pa. Sa m di w? M pa di w pa fè zanmi avè Medjy. Non, m pa m renmen zanmi lekòl mwen ye, deyò m te ye. Menm si se zanmi lekòl ou ye, depi m di w yon bagay, se sa pou l ye, sa m di w se sa. M pa gen moun pou m pale lekòl la, pou al ouvè la fò m pale de bagay. Valè lòt moun gen, poukisa w pa pran yo pou zanmi? Se li menm menm ou chwazi pou fè zanmi. Non, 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 m pa gen lòt moun non, avè l sèlman m ye avè l m ka pale. Avè l sèlman? Enben, rete nan sa w ye a. M ap gen anyen pou m di w ankò non, paske m pale w plizyè fwa, m di w piga w fè zanmi avè l, paske ou di se li menm. M pa gen anyen mwen, ou wè l, ou jan w wè l la, ou wè stil li konsa, e pa anyen nan li, li pa ka ban m kè konsèy, li pa ban m. Se paske w gen yon jan, jan m touye la. Deyò m te ye, manman. E vre? Wi. Deyò w te ye, sa w t ap fè deyò a la? M pa fè anyen non, m t ap pale avèk pitit vwazin nan. A kiyès ou t ap pale a? A Meyou m t ap pale wi. Chita, chita, chita. Nou gon koze pou nou regle. An e vre manman? Nou gon koze pou nou regle. Chita byen pou m konnen. Li gen yon moun ki vin di m konsa la, li wè w ap pale ansanm avèk yon ti nèg deyò a la. E m konnen moun sa li menm li p ap ban m manti. Manman! Di m byen, di m byen. Manman kiyès ki di w bagay sa? E pa vre non manman. Pou m di w kiyès ki m. M pa t ap pale avèk moun deyò a non manman. Kote w te ye la? Bò kot pitit vwazin nan m te ye, Ki pitit vwazin sa? Ki pitit vwazin sa? Meyou wi. Ki Meyou sa w ap di m la? Ou pa gen papa. Se mwen k manman w, se mwen k papa w. Sa m di w se sa pou l ye. Wi, men ou pa ban m move konsèy non, ou pa ban m non. Ou gen dwa ou wè yo pa ba w move konsèy pi devan, aprè yo vin ba w move konsèy. Yo pa ban m move konsèy non. Ah, ebyen ok. Bon tout jounen m peze vin la, akoz m panse w ap ba l move jan poutèt sa m pa vle di l la. Mwen. Ba l nan devwa nou t ap pale, wè menm lakay yo m pale, nan deyò nou rankontre nou pale, mwen m di l konsa fò m fè li vini paske m pa vle pou fache. Mwen menm m pa asepte. On lòt moun, wi, men Medjy, non. Li pa, ou wè, non. Kòmsi l pa vin nan. Depi sou stil li, ou gentan wè sa l ye. Nan stil li pou sa. Ki pitit vwazin sa? Ki Meyou sa w ap di m la? Ki Meyou sa? Zanmi m nan manman. Bon pou tèt zanmi m li ye, li menm sèlman m ki konn zanmi. Yo di m konsa yo wè w maske kò la, ou kwense kò la, w pale ansanm avèk on ti gason, e tandiske avan yè m mande w si w renmen, ou di m non w pa renmen. Ou di m konsa w pa gen mennaj. Di m byen. Manman, m pa renmen jan w ap monte sou mwen an non. Si konsa l pa gen anyen, m pa renmen. Ah, enben ok, pa gen pwoblèm. Depi w di m pa gen anyen, e zanmi m ye. Papa, si mwen koupe plakèt anlè pa gen anyen, m pa manje. Ou konnen papa w te kite papa w te kite kòb pou manje wi. Vòlè. Bon, ou te bezwen manje, ou te pran rad, ou te pran zanmi w Medjy te pati. Ou te pati epi ou te bezwen manje, ou pa t konnen ou te bezwen manje? Si m pa fè yon jou menm ou la, ou ka fè tou si m pa fè. An, si m pa fè yon jou mwen menm la, ou ka timoun ou ye ankò? Li chita e l ap tann moun ki pou fè manje. Tout jounen moun ap fè manje, li chita la, genlè pa konn se granmoun li, li met rad sou li, li chita la, li pa fè anyen toutan m pa fè l menm li pa fè. Toutan m pa fè anyen menm li pa fè. Sa w di a wi. M tande wi, m tande w ap di konsa yo si m pa konn se granmoun m ye, m te konnen e granmoun m ye, ou menm sa w ye, ou plis ke granmoun pase. E manti m pa la, ou ka fè manje tou, ou ka fè manje tou. An, si w pa la m ka fè manje? Sa k granmoun nan la, sa k timoun nan la? Di m non. Si yon moun vin di w yon bagay manman, rele m pale ansanm avè m, Kòman pou mwen la pou m pale ansanm avè w la? Kòman pou mwen la pou m pale ansanm avèk ou a? Moun sa ki di m koze sa, moun sa pa janm ban m manti. Moun sa pa janm fè manti. Moun sa pa fèzè. Moun sa ki vin di m koze sa pa fèzè. Moun sa pa ban m manti. Moun sa pa ban m manti. E pa vre non manman, e pa vrè non. Mwen menm ansanm avèk ou, 2 zan m pèdi. E pa vre manman, e pa vre. E pa vre. Moun nan manti, moun nan fè, e pa vre non manman. E pa vre. Kòman e pa vre a? E pa vre manman, m pa t ap pale avèk moun vre, se pitit vwazin nan manman. Ki pitit vwazin sa? Mwen menm m pa konn moun sa w ap di m nan, antoulèka m pa konn moun sa w ap di m nan. M pa konn moun sa w ap di m nan, m pa konnen. Men manman se li menm sèlman m gen kòm zanmi, si yon moun vin di yon bagay konn se manti, e pa vre non, e pa vre manman. Bon, w ap.